Voye lyon ou cheri, mete lyon, mete lyon, mete lyon, mete lyon. P, P. Nan live sa sèlman m gentan fè 3 a 4 mil dola. Imajine w m pat gen biznis, ou konn sa m t ap fè? Kou TikTok depoze l sou PayPal la pou mwen, ou konn sa m t ap fè cheri? M t ap pran 3 mil ladann m envesti l. M t ap pran 3 mil m achte, m pa konnen, China, whatever kote a, m achte lipstick, m achte grèf, m achte whatever sa l ye a, m kòmanse yon ti biznis ki ta pral rantre m prèske 6 a 7 mil dola. Lè m rantre 6 a 7 mil dola, ou konn sa m t ap fè ankò? M t ap reenvesti l ankò. Si m pa t gen biznis, men se machann krèm mwen ye, ou menm ki gen tach, ki gen bouton, ou menm ki gen akne, ou menm k ap sèvi a pwoblèm, ou menm k ap deal avèk pwoblèm po, ou pa konn sa pou fè avèk po, m gen yon krèm ki rele Blonde Light. Li sou sit la, sit la se blondelight.com. Se la w ap jwenn li, aswè a m pote yon ditèl pou nou ladan l. Kote medam TikTok k ap gouye m yo, medam TikTok ki pa gen biznis yo. Medam TikTok k ap gouye maten, midi, swa, jodi a m pote 500 dola pou 800 dola pou ou. W achte pou 500 dola, m ap ba w 800 dola. Men yon tren nan mouda m. Men tren an, ban m ouvè pye m. Men tren an. Wouch, manman! Gad kòman yon fanm chè. Woy, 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 woy. Sa w ap fè a cheri, m ka fè l tou wi. M jis pa fè l ankò paske m pase stad sa a. Mon amour, sa w ap fè a m ka fè l tou. M ka monte sou. Cheri, se mwen k vin a sa w ap fè a. Ou genlè bliye. E mwen k mèt li wi sa w ap fè a. Fè tenten, danse, gouye, fè kaka, se mwen k envante l wi. E sa k fè m pot non bouzen, wi men tren an. Mete tren an, mete tren an, wi, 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 men yon lòt tren, wi, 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 tren ap monte, lyon ap desann, tren ap monte, lyon ap desann, wi, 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 wi.